Vasco Show. Le rendez-vous incontournable pour une dose d'éclats de rire, d'inspiration et de découverte. Plongez avec nous dans un monde où la curiosité est la seule limite. La seule limite. Où chaque épisode est une aventure à savourer et à partager. Attachez vos ceintures, car le Basco Show va vous emmener là où vous n'avez jamais osé aller auparavant. Basco Show. Là où l'imagination rencontre l'intelligence. L'intelligence. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se JB, prezantatè pa nou. E pa bliye w ap swiv show ki pi cho nan moman, Basco Show. E jodi a nou gen yon jèn fi ansanm avè nou ki diplome an kontabilite e non pa l se Rosaline Cadet. E Rosaline Cadet, kòman w ye? Bonswa JB, bonswa avèk tout fan Basco Show yo. Jodi a se yon plezi pou mwen pou m la avèk nou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mwen menm tou sa son, sa, m gen, alò m gen yon valè plezi anndan m pou ou tou. Donk paske nou t ap chèche sa lontan e donk m panse ke jodi a se jou a epi nou jwenn Rosaline. Wi, nou jwenn Rosaline. Pa gen pwoblèm. Kounye a Rosaline, kòman sante a ye, kòman moral lan ye? Bon, dabò, tout moun k ap gade show a la, m panse majorite nan yo ka konnen m. Mwen se Rosaline Cadet, pitit tè Ti Rivyè. Bon, sante a, m te ka, fizikman nou pa twò oke, men moralman se ankò pire, paske jan n ap gade konjonkti peyi a la, bon, nou se jèn, e nou pa ka oke. Nou pa ka oke, men n ap eseye kenbe, nou p ap lage. Pa gen pwoblèm, bon bagay. Rosaline, e ban m di w non. E kisa ou pote pou nou jodi an, kisa ou pote pou fan Basco yo, e kisa ou pote pou fan ou yo tou? Ok, jodi a nou vini avèk yon sijè, e espesyalman pou jèn yo, pou nou ka pale, ede yo konprann kòman yo ka reyisi lavi yo. Pa gen pwoblèm, bèl bèl. Alò genlè w ap panse pou komin nan. Ah, ou konnen, epi ti tè a nou ye, la nou ye, nou pa ka panse pou lòt kote, si pou nou gen panse, se pou peyi nou pou nou panse, se pou komin nou pou nou panse. Pa gen pwoblèm. Men avan tou, pale nou de pakou Rosaline Cadet. Ok. Rosaline Cadet se yon jèn fi, pitit tè Ti Rivyè, jan m te di w talè a, ki fè, ki te kòmanse etid li e SESA, e ki fini etid li e CIC. Aprè sa, nou te, gras avèk yon òganizasyon ki te gen nan CIC, nou te jwenn yon bous detid epi nou t al kontinye inivèsite nou Pòtoprens, nan GOC, nan syans kontab. E 2014 a 2018, epi depi lò, nou sou tèren an la, n ap konbat, malgre jan pwoblèm peyi a ye, nou pa lage, nou kenbe. Pa gen pwoblèm. Vwala, e n avèk Rosaline Cadet, men pa kont, e nou avèk yon kontab tou. Yes, yon kontab. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men Rosaline, kòman ou menm w ap viv nan moman la, jan m wè, jan w ap pale, alò, lè w te kòmanse, w t ap pale de peyi a, men kòman ou menm w ap viv? Èske ou alèz vrèman? Espri a li poze ou pa? Non, m pa alèz. M pa alèz, malgre m pa menm jan avèk lòt moun ki pi pa alèz yo, tankou si m ta pran moun ki Pòtoprens yo, m ka di m alèz, men antanke moun, antanke yon moun ki ap goumen lontan, yon moun ki fè etid, m pa ka di m alèz. Paske kote m ye a, e pa la m ta sipoze ye, men m pa alèz. M pa alèz, lè m ap gade jan peyi m prale, jan nou te kòmanse, espwa nou te genyen, nou wè tout bagay sa yo fini, m pa ka alèz. Pa gen pwoblèm. Rosaline marye, li fiyanse, li gen pitit, tou sa? Non, Rosaline poko marye, Rosaline pa gen pitit, Rosaline pa fiyanse, men Rosaline gen mennaj. Rosaline an koup. Rosaline kanpe an grenn 5. M pa kanpe an grenn 5, paske m gon moun nan avèk. Pa gen pwoblèm, Rosaline, pa gen pwoblèm. Se yon plezantri ki fè m di sa. Yes, ou konnen. M konnen ou konnen tou, se pou fè m pale. Ah, mwen menm. Yes. Pa gen pwoblèm, Rosaline. Ou kòmanse ap mete kè kontan nan anndan kè. Nou konnen depi nou la, nou pa ka pa kontan, menm lè bagay yo pa fin nòmal, nou pa ka pa kontan, paske nou gen anpil moun ki pral gade nou, si nou menm nou pa kontan, ki anvi nou pral bay lòt moun yo pou yo gade nou. Dakò jiska prezan. Ok. Ok, kounye a, ann fè yon ti retwo sou sijè ou te vin, ou vin avè l lan la. Kounye la, e sa vle di ou vin avèk, èske se yon konsèy oubyen se yon sijè ou konnen kòmsi ou konnen ki pa pral bay pwoblèm aprè lè n fin trete l? Li yon sijè, li ka yon konsèy tou, depandamman de jan moun nan pral pran l nan. Egzakteman. Parapò konnen chak moun gen nivo pa yo. Gen moun ki gentan nan nivo, gen moun ki poko nan nivo. Pou moun ki nan nivo plis avanse yo, li ka yon konsèy. Men pou moun ki anba yo, li ka yon sijè pou yo. Ok. Rosalie ap viv avèk manman l, papa l. M ap viv avèk manman m, grand sè m, avèk ti neve m. Ou gen opòtinite la pou salye yo wi. Ok. M ap salye manman m, m ap salye. Manman w, men kòman l rele? M ap salye manman m, Anasia Cadet. Ok. M ap salye manman m, vle di m renmen w anpil, epi tou m ap salye mennaj mwen tou. Ou ka, ou ka, ou ka. M ap gade mennaj mwen tou, k ap gade m la. Cheri, m salye w, bebe. Ya, pa gen pwoblèm. Mennaj la pa gen non? Mennaj la gen non. Tout moun Ti Rivyè konnen. Non, men, non, tout moun Ti Rivyè ka konnen, men fan basket yo gen dwa pa konnen l. Fan basket yo pa konnen l. M ap salye w, Polo. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E, vwala, genlè n p ap kite w ale jodi a, non. Paske w kòmanse ap met souri sou kè nou. Non, men w konnen, tout sa k kòmanse gon. Pa gen pwoblèm. Ok, kounye a, ann re back, jan m te di l talè a, e sou sijè a. Ok, sijè a se, kòman yon jèn kapab reyisi lavi l. E bon, pou m kòmanse, m ap di yon jèn ki vle reyisi, premye bagay pou l gen nan, pou l genyen, se Bondye. Mete Bondye avan tou. Paske m panse depi w gen Bondye, tout lòt bagay yo ap vini aprè. Aprè sa, e dezyèm bagay pou yon jèn reyisi nan moman la, se prensip. Gon bagay tou, Jojo, gon bagay. Eskize, Rosaline, gon bagay. E èske yon jèn li ka reyisi san ke li pa gen konesans tou? Paske gon kesyon de don. Sa ka rive moun nan ka gen don, li reyisi nan sa ke li, kèk bagay ke l ap fè. Men èske, m te ka di jeneralman, m ka jeneralize ka, èske li p ap bezwen konesans pou l ka reyisi tou? Bon, nou p ap di yon moun, yon jèn pa bezwen, ki pa gen konesans pa ka reyisi. Paske nan sosyete pa nou an, sitou, nou wè yon pakèt moun ki pa gen konesans ki reyisi. Egzat, egzat. Nou p ap di sa. Men tou, nou p ap ankouraje yon moun pou pa chèche konesans. Egzat. Bon bagay. Bon bagay. Jiska prezan la, wè la, ou byen pale pou fan baske w la. Men gon bagay tou, gon lòt bagay ankò la. Èske gen kèk chemen, bon chemen reyisi an, li pa fasil tou. E pafwa tou konn nan yon chemen ou panse se chemen reyisi an ke li, li pa sa ditou. Men kòman ou pral jere sa kounye a ou menm? Kòman jèn nan pral jere l? Paske non sèlman chemen reyisi an li pa fasil. Li pa fasil se vre, men fòk ou gen konviksyon, fòk gen detèminasyon, fòk gen motivasyon. Paske pa gen anyen ki fasil nan peyi a. Sitou nan peyi pa nou, pa gen anyen ki fasil, se motive pou motive. Yo konn di, depi w vle, ou kapab. Ou konprann? Depi jèn nan vle, li kapab. Se pa gade pou, tankou m gen dwa di, si m pa reyisi, jèn nan pral di, a, jèn nan te fini lekòl, li fè inivèsite l, li pa reyisi, o mwen menm m pa bezwen al lekòl, m pa bezwen al nan inivèsite, bagay m just ap rete la. Non, li pa konsa. Pa gade sou mwen menm ki pa reyisi, paske si m t ap gade sou manman m, sou papa m, kote m ye a, m te gen dwa pa la. Paske manman m pa fè klas, papa m plizoumwen li menm ki te fè yon klas ki avanse, men yo fè efò, yo pa kite m kote yo te ye a. Nou avanse. Nou pa ka, nou pa ka, fò jèn yo motive, fò jèn yo chèche konesans, fò jèn yo pa dekouraje malgre peyi nou difisil, men nou kapab. Pa gen pwoblèm. E moun sa yo ki petèt, gen de seri moun tou ki yo, jan w di la, yo riske, yo chèche, e pafwa lè yo pral, nan moman ke yo pral gen pou yo reyisi an, but yo pase yo a lenfinitif. Ou konn sa, li repete souvan fwa nan, nan, nan. Men, ki konsèy ke ou ka pote? Paske ban m di w, jodi a la, JB la, k ap goumen, jounen ap goumen pou n reyisi, pou n reyisi tèt nou. N ap frape jan n ka frape an. Ou panse nou pral rive nan nivo pou n reyisi an, epi di, kèt men, a ti, e, jounen a pitit madanm, madanm sa la, JB pitit man, yo, moun sa yo moun ki pòv yo, a, moun sa, siksè moun sa yo pral deranje nou. Sa k pase, sa k pase, yo wè, siksè a pral deranje, sa k pase, yo di, a, ban m retire, ban m retire moun sa pami nou, bagay sa. Donk sa repete souvan. Mwen menm, konsa m toujou, m toujou, m souvan di, m di, jounal li a, eskize, Rosaline la, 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 l ap kreye. Mwen menm tou m ap kreye. Poukisa m ap kreye, kreye sa m ap kreye an, pou l bay DP pwoblèm? Poukisa kreye ke m ap kreye an, li ka bay Dekolove pwoblèm? Li pa ka konsa. Okontrè, si w remake gon jèn k ap kreye, ou ka push li, ede l. Bon m di w yon bagay ankò. Bon sa mwen menm tou m jije ki mal, imajine w Rosalina fèt sa depann de li, ou elimine l. Pandan w elimine l, ou retire vi l, ou menm ki fè l la, èske w p ap mouri? Ok, ban m di w, lè yon moun wè yon jèn ap pwogrese, ou retire l. Ou retire l, e sa l te kòmanse a p ap ret pou ou. Egzat. E la m vle rive ansanm avè w. Sa l te kòmanse a p ap ret pou ou, l ap rete pou fanmi ni, l ap rete pou moun ni, moun ki pwòch li. Ou konn sa ankò, eskize, moun ki fò lan, mwen met nan lespri mwen, èske moun sa li menm li imòtèl? Èske li menm tou p ap mouri? Lè w detwi yon vi moun, petèt li t ap viv 30, 40 an, ou fè l, ou touye l, ou retire l pandan l gen 20 oubyen 21 an. Ok. Epi, èske moun sa ou menm ou fin touye a, èske ou menm w ap fè tout tan w, tout yon etènite sou tè a ou menm? E moun sa yo mouri pi lèd toujou. Egzat. Moun sa yo mouri pi lèd toujou. Paske si m pa nwi w, ou pa ka chèche pou detwi m. Tankou si m gen yon biznis nan zòn nan, li pa pou mwen sèl, li pou tout zòn nan. La, w ap ede. M ap ede zòn nan. Sa vle di si yon moun chèche ou detwi m, ou pa detwi sèlman mwen menm, ou pa detwi sèlman fanmi m, ou detwi zòn nan tou. Ou detwi tout yon. Ou detwi tout lòt moun ki ta anvi fè yon bagay menm jan ansanm avèk mwen. E m ta vle tout moun kòmsi ki ta gen yon panse negativ nan tèt yo, avèk si moun sa pwogrese, li p ap bon pou ou, w ap elimine l, repanse bagay yo paske li pa bon. Li pa bon. Paske gon bagay moun nan fè nan zòn nan, li pa itil moun nan a 100%, li plis itil lòt moun. Paske moun ki fè l la li menm, li ka gen mwayen l al achte l yon lòt kote ki p ap deranje l. E pandan l achte l la tou, se riske ke l riske vi l. Li riske vi l pou l al fè l. E m ta di moun yo, pa fè sa, m panse majorite moun k ap fè mal yo, se moun ki gen pitit. Avan nou fè mal, panse avèk pitit nou, panse avèk yon ti fanmi nou, mete nou nan kondisyon moun nou pral fè a, èske si yon moun te fè nou sa, nou menm kòman nou t ap santi nou nan moman sa? Bon bagay Jojo, bon bagay jiska prezan w ap byen pale pou fan Basko yo. Bon, konn sa mwen menm kòmsi m toujou, m toujou, m toujou, kòmsi m ap mete pwen sou li, m toujou met pwen sou sa yo. E jèn nan tou, mwen m wap kwè de nos jours, yo jis ba ou yon lòt posibilite pou si pou ka kòmsi reyisi. Men ou fè l rapid vrèman, kòmsi ou ale rapid, kisa l ye? Bon m vin klè. Imajine w, bon m te ka di, èske m te ka di leta ayisyen? Wi, leta ayisyen responsab tou. Wi. Imajine w jèn nan li tèmine, li fè yon valè tan, li al, jan w di talè an, ou al fè yon valè tan nan inivèsite, ou fin, epi ou pa ka fè anyen aprè. E pandan se tan ou se, m te ka di ou vin pa tèt fanmi. Tèt fanmi an fòk ou ede l. M vle w sonje sa w t ap di. E m sonje de 2014 a 2018, e m nan inivèsite Pòtoprens, se pa t yon bagay ki te fasil. Egzat. Se pa t yon bagay ki te fasil, malgre m te gen sipò lekòl, pou lekòl la te peye, li pa t sou kont mwen, li pa t sou kont fanmi m, men se pa t yon bagay ki te fasil. Paske pou fè feyè, pou achte liv, yon pakèt bagay, m pa t jwenn yo. M pa t jwenn yo nan moman paran m pa t kapab pou l te ban mwen yo. Sa vle di se, m te ka di m prèske fòse pou m fini, paske m te gen volonte. Nan dezyèm ane, m vin pèdi papa m ki te pi gwo sipò m. M te vin pèdi l, men malgre sa, m pa dekouraje, m still avanse. De 2014 a, de 2018, eskize, a 2024, si se pou metye sa m t aprann nan, m te ka gentan mouri lafen. M te ka gentan mouri lafen, ou depoze CV pasi pala. M gen enpresyon depi w annik bay CV a yo tou jete l. E m gen de nan seri antrepriz mwen konn rantre, ou al chèche yon sèvis, ou ap gade moun k ap ba w sèvis la k pa menm kapab menm. Li gen de lòt moun k ap di l men sa pou l fè, men sa pou l fè. Pandansetan ou menm ou kapab, e pa ou k nan plas la. E mwen menm sa m ta vle ankò, m p ap di sèlman Leta ayisyen, m ta di tout òganizasyon prive yo, e eseye chèche konpetans. Gwo bagay w ap pale. Eseye chèche konpetans, pa fè bagay yo an ti zanmi. Paske an ti zanmi an, yon pakèt lòt jèn ki gen kapasite ap soufri. Egzakteman. Lè w pran ti zanmi w nan ou mete l. Ti zanmi w nan pa ka fè l. Men e yo pa menm, yo pa konpetan pou sa, pou fonksyon yo ba yo ranpli an. Egzakteman. W ap imajine w, moun nan te tankou mwen menm, m etidye e syans kontab. Kounye a la, gon djòb ki, gon òganizasyon ki vin vini. M pa fè enfòmatik. Se vre m fè yon pati nan enfòmatik. Men m pa fè enfòmatik. se yon djòb ki gen, se pou moun ki fè enfòmatik li ye. M te ka di se yon syans ke li ye. Ok. Vwala. Djòb lan se pou moun ki fè syans enfòmatik. Egzak. Men lefè ke ou se zanmi m, ou mete m. Gen de bagay m pa konnen. Egzak. Kounye a, chak sa pou m fè, m oblije rele w oubyen ou mete yon lòt moun la pou mwen ki pou ede m. Li pa bon. Byen. Pandansetan, Deko ki dèyè kamera la te ka fè l. Ou konprann? Men, m panse se konsa l ye. Peyi nou an, se li menm ki mete nou, ni Leta, ni sektè prive yo tou, se yo ki mete nou an reta. Paske yo pa mete moun ki alawotè yo nan plas yo ta dwe ye. Vwala, vwala. Mwen menm, mwen m pap pran, mwen menm, mwen m pap ankouraje okenn jèn, kòmsi, pou n a di ke sa y ap fè a, li pa bon. Kòmsi, nèg la li menm, li leve, fòk li manje, fòk li fè sesi, fòk li sela. Mwen menm, m pap ankouraje. Men, pa kont, si m wè yo pran chimen ke yo pran, pou yo reyisi tèt yo, m pa ka di ke sa y ap fè a, li pa bon. Mwen menm, pèsonèlman, m gen dwa konn tèt mwen, m ka di, kèt, m pap fè tèl bagay, yon rezon pou yon lòt. Kounye a, gon bagay tou. Pou enpeche yon moun fè yon bagay, fòk ou menm gen kèk koulwa, kòmsi ou jere pou li, pou l goumen li menm, pou l retire tèt li nan sa ke l ye an, pou l mete tèt li nan bon chemen an. Donk, men kounye la, ki konsèy ke ou te ka bay moun, petèt moun ki k ap kouri dèyè yon moun k ap fè yon bagay ki pa bon, epi ki pa ba l menm okenn posibilite pou l menm pou l fè sa k bon an? Moun ki ap kouri dèyè moun ki Moun ki ap kouri dèyè moun k ap fè sa k pa bon yo, se pa dèyè moun nan yo kouri vre. Egzat, vwala. Yo kouri dèyè sa moun nan ka ofri yo. Men m pa vle nou gade kòm pou di, si m pa ka ofri w sa, m pa ka ba w yon konsèy. Egzat. M ka toujou ba w konsèy la, ou pa pran l, men m dwe ba ou l. Sa pral depan de relasyon mwen ansanm avè w. Gen moun ou gen dwa pa ka bay li, men si m byen ansanm avè w, m wè ou gon chemen w ap fè ki pa bon, se nòmal pou m rele w pou m di, a Debi, bezwen w wi. W ap vin kote m epi n ap chita, n ap pale. M ap di, a Debi, ou konnen se vre, bagay yo pa oke. Jèn yo manke sa kounye la. M raple m, pa bliye, m ap tounen wi. M raple m lontan lè m Pòtoprens, chak le dimanch, nou reyini. Nou pran yon ekip jèn, nou pale, nou debat yon valè sijè. Men ki diferan kounye la. W ap kwè m garanti w, w ap gen 5, 6, 7, 8 moun, ou menm fè 9, bò kote l, w ap vin kòmsi w ap antre nan sijè lekòl, bagay k ap bon pou li, l ap kouri dèyè w. Men kon pale, w ap di l, a nou gon pwogram la, e chawa, ekskize m pou ekspresyon, chawa pete, w ap rapid. Yes, yo prale. Paske e la yo menm, e la yo pran plezi yo. Ou wè gen de jèn, w ap pale avè yo de lekòl, pou yo menm, se kòmsi yo pa menm tande w. Vwala. Yo pa menm tande w. Paske yo gade pou yo wè moun ki te devan yo, yo wè lekòl pa fè anyen pou yo. Yo menm yo va di, a, Rosaline ap pale m de lekòl, si lekòl te itil li, e pa la l t ap ye. Vwala. Se vre. M gen dwa, m pa di lekòl pa itil mwen non, men si peyi m te ban m posiblite, lekòl t ap itil mwen. Paske m aprann pou sa, m gen metye nan men m, m te ka avanse. Vwala. Ou pa de jèn yo, ou pa ka pale de lekòl ansanm avè yo, yo plis wè nan pwogram. Petèt si y al nan pwogram nan, nan plaj lakay la, yo ka jwenn ou la, w achte yon biyè ba yo, yo ka manje, yo plis enterese a sa. Pandan chita la fè inèdtan pale, kòmsi e ou k ap gaspiye enèji w pou granmesi. Paske yo pa fokis vrèman, yo ap gade sou moun ki te devan yo, ki pa fè siksè, epi yo menm yo di yo p ap fè siksè. Men ou pa dwe gade, chak moun gen yon objektif. Vwala. Chak moun, ou anvi yon bagay. Ou anvi yon bagay. Tankou mwen menm, m anvi kèlke choz. Vwala. Paske w ap gade tankou fanmi m, majorite fanmi m gen espwa sou mwen. Kounye a la, imajine w kounye a la, yon erè vin pase la, m echwe. M pa sèlman echwe. Se tout fanmi ki te konte sou mwen an ki echwe. E sa fè malgre tout bagay, move moman yo, lavi a gen sa ladan l, ou dwe kanpe. Paske ou p ap jwenn tout bon moman yo. Se apati de move moman yo, epi ou pral konprann kèk bagay. Se yon echèk pou pran, se yon imilyasyon pou pran, pou avanse, pou di, a, entèl te imilye m la, m pa dwe refè sa ankò. Fòk mwen avanse lòt semèn, oubyen mwa pwochen lè l ap vini pou l pa jwenn mwen la. Byen. Bon, so, e kounya la, kijan ou mete w, kijan ou mete w pou ede yon jèn reyisi? Kijan ou kapab tou ede yon jèn reyisi? Mwen menm m kapab ede yon jèn reyisi, m ka motive w. Egzat. M pa pral bay tèt mwen manti, gen de bagay m gen dwa pa ka ede yon jèn fè paske m pa gen posiblite pou sa. E pou l reyisi tou, pou l reyisi, kisa pou l fè? Kisa l ka fè pou l kreye tou, pou l kapab reyisi kounya? Ok. Tankou, aktyèlman la nan peyi nou, m ka di gen travay, san pa gen travay. Gen travay, san pa gen travay. M pa pral di yon jèn e ou fini lekòl pou tann travay. M p ap di sa, non. gen plizyè lòt bagay ou ka fè pou reyisi. Tankou kisa? Ou ka fè biznis. Byen. E biznis lan, ou pa bezwen yon milyon pou fè l. Egzak. Ou pa bezwen 1000, 2000 pou fè l. Ou ka kòmanse. Tankou gen pwojè likid la ki vini la pou jèn fè. E m panse ou pa bezwen anpil, si w gen 500 dola, ou ka kòmanse. Ou ka fè yon 5 galon, oubyen w fè yon 10 galon, ou chèche kèk bon moun ou konnen k ap peye w, epi tou ou vann yo, ou avanse. Gen lòt, gen lòt. Bon bagay, wi. Gen lòt. Sa se youn. Wi, sa se youn. Epi, gen lòt, tankou lòt ti biznis ou ka chèche. Sa fè de. Sa pral fè de. Dezyèm biznis. Ou ka gen yon iglo lakay ou. M pase. Bon bagay tou, pa bliye sa w ap di a non. Gen anpil, kòmsi m te ka di, jèn ki konplekse. Gen de biznis, m konnen yo p ap janm fè. Mwen menm, m pa, m espere ke ou pa yon moun ki konsa, de menm pou mwen tou, m pa yon moun ki konsa. Ann kontinye kounye a. Ok. Ou ka fè nenpòt biznis. Ou wè, pandan w ap pale de iglou. Ok. M gen dwa gen iglou a la, m gen yon 300 dola, m pase m achte de bout bagay, de bout bagay gazez. Mwen achte, m achte yon 30 dola glas, yon 50 dola glas, m mete l. M mete, m abòde m ansanm avè w. M di, a, e JB, ou konnen, bon ti bagay m ap fè lakay la la, wi. Bon bagay ki bèl tou. Achte non. Lè w se bèl moun tou, w ap fè jan de biznis sa, ou rale moun, ou rale moun vin achte tou. Mwen, m pa konplekse. M sonje 2019, aprè fakilte, m te oblije retounen isi, paske Pòtoprens lan, li pa t fin bon. Lè m di pa t fin bon an, paske m vin pa gen obligasyon pou m rete, m te oblije retounen. Epi, sa m te fè, m te gen yon mwayen nan men m, m antre Pòtoprens. M te gen neve m ki te akonpanye m, m antre Pòtoprens, m achte rad, m achte sandal, m achte tout bagay, m vin vann. Lè w wè m anba lavil, fò w te konnen m, m se yon moun ki fè fakilte, bout sak mwen sou tèt mwen, pye m plen labou, mache epi tou m vini, m vin revann. Bon, peyi a te vin jan l te ye a, moun pa t ka mache avèk kòb sou ou ankò, m te vin kanpe l. M pa ap ankouraje jèn yo avèk konpleksite, li p ap itil ou anyen, ou pa ka konplèks, pa gen so metye, pa di konsa, men entèl mwen ye, men ki nivo m, m pa ka fè sesi, m pa ka fè sesi. Non, nivo la p ap ba w manje. Nivo la, si w bezwen sandal, li p ap ba ou l. M pa pral di pou fè nenpòt djòb. Men si ou gen posiblite se avèk djòb sa ou ka manje, ou ka reponn avèk bezwen ou, avèk fanmi ou, fè l. Pase konpleksite, se li menm ki mennen peyi nou an la, kote li la. Anpil jèn ki echwe se nan sa yo. Anpil jèn ki gaspiye tou. Dyaspora gaspiye anpil jèn fi nou genyen. Se, se. Men yo lakòz tou, pafwa. Wi, yo lakòz. Mwen, yo lakòz, men se mizè. M ka di se mizè. Paske jèn nan ap gade, li fini lekòl, li pa ka travay, li pa gen yon mwayen nan men l pou l avanse, li jwenn yon dyaspora k ap ofri l 1000, 2000. L ap pran l. L ap pran l paske avè l, li ka manje, li ka abiye, li ka fè yon pakèt lòt bagay. Men gen jèn ki mal itilize l. Si w jwenn yon moun ki fè w kado 1000 dola, pa manje tout 1000 dola. Ou ka kreye yon bagay. Si w wè 1000 dola, sa w vle kreye a, l pa ka kreye, ou ka achte yon poul. Ou ka achte yon poul avè l. Ou ka fè anpil jèn fi kriye la. M pa ta swete yo kriye, m ta swete yo pran konsyans. Egzat, pa gen pwoblèm. M ta swete konsyans yo pran. Ou konnen w ap tèlman pale byen la, nou pa anvi kite w ale. Men malerezman tout sa kòmanse e sipoze gen yon fen. E si w t ap ajoute kèk bagay, kisa l t ap ye? Si m t ap ajoute yon bagay, m t ap di jèn yo, chèche mete konesans plis. E pandan ou nan inivèsite a, gon pakèt lòt bagay teknik ou ka aprann. Pandan ou pa ka al nan inivèsite a, gon pakèt bagay teknik ou ka al pran. Pa chita ap gade sou lòt moun yo ki pa reyisi, pa chita gade sou lòt moun yo ki gon moun k ap reponn avèk bezwen yo, ou menm pou chita sa w ka fè a, se fè l. Pa gade sou sa moun pral di de ou, otomatikman sa w ap fè a, ou santi w byen ladan l, ou santi li bon pou ou, ou tire yon bagay ladan l, se fonse l ye. Bon bagay Jojo, e si m ta gon kesyon, m ta sipoze poze w, m pa poze w li, kisa l t ap ye? Bon, m Men m pa anvi, m pa anvi pou w ale. M pa anvi kite w ale, paske tèlman w ap byen pale la. Bon, m pa twò prese tou non, men w konnen tout sa k kòmanse gen yon fen. E bon, m pa wè. Anplis tou kay Basko, se kay Jonia. Se kay Jonia. Se kay Rosaline. Vwala, men tout moun konn Jonia, wi. Vwala. Ok. Non, fò n respekte madam nan, fò n respekte kontab la. Yes. Ou konprann? Donk, sa vle di, sa se yon lòt bagay ke li ye. Mwen se Jojo, Jojo a li pa deranje ditou, men fòk gen respè pou tip moun nan, pou sa moun nan ye a. Donk, e mwen menm, m pa anvi kite w ale. Si w ta gon, alò, yon konsèy pou tout jèn fi, jèn gason, e kisa l t ap ye kounye a? Mwen, si m t ap gon konsèy pou chak jèn fi, m panse m pa mye plase pou m ta bay kèk jèn fi konsèy. Men avèk eksperyans mwen, m ka bay kèk jèn fi konsèy. E gen kèk jèn fi k ap gade m la, e plis fokis sou tèt ou. Klè. Envesti, pa, si w gen 1000 dola, pa envesti l nan les sèlman. Vwala. Si w gen 500 dola, pa envesti l nan pantalon sèlman. E se kreye yon bagay, paske de nos jours, e anpil gason pa respekte fi, se paske yo chita, yo pa fè anyen. Vwala. Yo pa ba yo valè. E m ap di jèn gason yo tou, pa, si w gen yon ti mwayen nan men w, pa envesti l nan tenis sèlman. Gon pakèt bagay ou ka fè ansanm avè l, e envesti l. Si w envesti 500 dola la, e m garanti w lòt mwa k ap vini l p ap 500 dola ankò. Bon bagay, bon bagay Jojo. Ok, souvan fwa lè n fin fè ti pale avèk envite a, e nou gen kèk ti kesyon, alò nou pa la pou n kole moun tou. Nou gen kèk ti. Pa kole m sèlman. An pa mande padon. Pa mande padon non, men pa kole m. Madam, non, m ap fè sa, m ap fè sa. Jan w ap byen pale pou fan Masko yo la, e malgre ou pa bay, ou pa bay, ou pa di fan Masko, moun ki poko abòne avèk Masko a. Non, m panse sa se pou fen show a. Pa gen pwoblèm. La nou pral rive nan fen show a la. Yes. Ok, pa gen pwoblèm. Ou prèt pou kesyon? Wi, n ap gade si n ka reponn. Ok. Yon minit egal konbyen segond? 60 segond. Kèt! Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Genlè w te prepare tou pou show a? Bon, m pa t prepare a 100 pou 100 non, paske ou konnen m pa yon abitye. E sa fè 2 fwa m pase, n ap eseye. Men ou konnen, gen kèk ti bagay nou pa ka rate. Pa gen pwoblèm. Ou fè eksperyans, e ou fè eksperyans avèk fi deja, non? Non. Bon bagay, pa gen pwoblèm. Genlè ou te prepare? Non, se eseye nou li ye. Sa pa pase nan tèt mwen. Pa gen pwoblèm. Ok, chante, vèb premye gwoup oubyen dezyèm gwoup? Premye gwoup. Kèt! Fan Masko, nou wè pwoblèm nan, Fan Masko, wè li. E sa k rele lekòl la, e fò wè, wè, li pa, sa vle di ou fè m santi yon bagay la. E fè m santi ke lekòl lan te vrèman enpòtan pou ou. Lekòl itil mwen anpil. Si m ta di yon moun jan lekòl te itil mwen. Paske ou pa pran tan pou kesyon yo. Non, ban m di w, gen bagay ou pa, gen bagay kòmsi ou pa ka twò reflechi, ou pa ka bliye yo tou. Paske m panse depi twazyèm ane, nou kòmanse ap etidye vèb. Ok. Twazyèm, katriyèm ane, m panse, nou kòmanse ap etidye. Ti bagay minit, 1 minit egal 60 segond. Vwala. Ou konprann? Sa yo e bagay, m gen timoun lakay mwen, m ap travay avè yo prèske chak jou. Memwa frèch, a yo toujou ap. Egzakteman. Aha, wè. E pa ou konnen chif la menm se pa m. Pa gen pwoblèm. Chif se pa w. Yes. Ok. Pa kole m. Ah, ah, sa fè m konsa la. Pa kole m. Pa kole m. Pa kole m. Pa kole m. Ok, 9 plis 9 miltipliye pa 2, konbyen l bay? 27. Fan Masko, nou pa gen pwoblèm. Ann ale, makònen, makònen. E, Jojo, m panse ke ou gen yon relasyon. E, ki tip de rajenisman ou genyen lè w ap vini? Oh! Non, men, sa nan M oblije reponn? Ya, nan paske la, nan paske la. M oblije? Nan paske la, Non, non, m oblije. Non. Kòman sa? Ou fè Fan Masko soufri? Non, m pa fè, m p ap ka di l la. M p ap ka di l. Bob la ka fè m nan lari. Bob la ka fè m nan lari. W ap degaje w, men m ap tann ou mwen menm. Non. M ap degaje w. M panse fan Masko ap konprann sa. E vre? Pa gen pwoblèm. Sa se yon sekrè. Pa gen pwoblèm. Ou konn DJ Skinny Dex? Non. Ou konn DJ Brice? Wi. DJ Wilmix, ou konn misye tou? M konn DJ Brice. Lòt yo. DJ Skinny Dex, ou pa konnen l? M pa di m pa konnen l non, men m pa tèlman fokis sou DJ. Ok, men ou konn tou de DJ sa yo? M tande pale de Skinny Dex. Pa gen pwoblèm. Ok, la, ou gen yon chwa. Ou gen de DJ sa yo ansanm avè w, ou gen opòtinite pou, kòmsi posibilite pou renmen avèk youn nan yo. Kiyès li ou t ap chwazi? M p ap renmen a youn. Poukisa? Paske m pa renmen DJ. Poukisa ou pa renmen DJ? M pa renmen DJ paske DJ yo pou bokou nan sa jèn fi yo ap sibi jodi a. Pa gen pwoblèm. Jiska prezan. Jojo, ou konnen ou kraze show a nan men nou. M pa kraze show a. Oh, bon. Ou reponn tout kesyon la. Si m pa kraze show a la, fò apre m fò pa ta gen show ankò. M pa t ap dakò apre m pou pa gen show ankò. Jojo, e ou konnen se yon plezi menm pou nou te gen w nan Baswa jodi a. Se yon plezi pou mwen pou m te patisipe tou. E m espere konsèy mwen yo itil kèk grenn moun. Mwen menm tou, konsèy ou bay yo la, yo rive sou mwen wi, Jojo, ou konn sa? Bon, m pa bezwen di w pou fan Basko yo. Ok. Donk, m panse ke ou rive nan moman la, bon, alò, si w ap bay yon lòt, alò, konsèy, epi, kisa w ap di fan Basko yo? Pa gen lòt konsèy m ap di. M ap di tout fan Basko yo la, se pataje, like, abòne, epi sipòte jan nou kapab, paske nou konnen Basko jèn, li fèk ap vini, e ede l jan w kapab. Mwayen w kapab, paske ou konnen Basko bezwen materyèl, si w ka ede l avèk yon materyèl, se ede l, si w ka ede l ekonomikman, ou ka ede l, depi w tcheke Basko, ou antre an kontak, w ap jwenn avèk JB k ap reponn ou, m pa konnen si l gon lòt, si gon nimewo ki te, sipòte, m vle nou sipòte jèn, lè jèn yo ap fè sa k bon, sipòte yo pou nou pa gen plis deriv, sipòte jèn yo nan fason nou kapab, si e nan pataje nou ka sipòte yo, pataje, ede yo e like, epi kòmante avèk yon kòmantè ki pozitif, li ka negatif tou, paske fòk gen negatif pou yo ka avanse, pa fè yon kòmantè ki ap deranje yo, e sa m t ap di. Pa gen pwoblèm, bon bagay. M bliye di w. Dimanch Pak, si Dye ve, nou konte fè yon mach a velo. Men kòm, kijan w pral sipòte Basko nan mach a velo a? Dimanch Pak, si Dye ve. M pa gen velo. Non, men w ap tcheke. Èske yon moun pral prete m velo, l ap panse m ap kraze l? Non, pa. L ap panse m ap kraze l. L ap panse m ap kraze l. Bon, m pa konnen, men kanmenm m pa konnen kisa w ap sipòte. Bon, m panse si se yon mach a velo, m panse Nou pap mache twò vit, m ka mache dèyè nou, si m pa jwenn velo a. Non, nou pap, nou pap. M oblije gen velo? Egzakteman. Ebyen m deja pa la, m pa gen velo. Bon, petèt nou ka, gon fason ke nou ka jere Rosaline, paske Rosaline ap enpòtan anpil pou. M ap a moto. Bon, pa gen pwoblèm. M ka a moto, byen, m ka a moto. Pa gen pwoblèm, e n ap tann Rosaline. N ap la, nou la pou n sipòte. Mwen menm, espesyalman, m la pou m sipòte tout sa ki bon. Tout sa ki bon, paske lè yon jèn ap fè yon bagay pozitif nan zòn ou, se figi w ki reprezante, se zòn ou, lè moun ap pale de Basko, m ap kontan lè m, si m pa ta Ti Rivyè, m ta yon lòt kote, oubyen m pa ta Ayiti, pou m ap gade Basko, pou m ap di Basko bò lakay mwen, se ti jèn bò lakay mwen k ap pwogrese. M kontan sa. Tout moun, ann ede yo avanse, pataje pou yo, pou plis moun ka wè travay la. Pa gen pwoblèm cheri. On konsèy pou ex ou, sa li t ap ye? Ou wont la. Ou regrèt mwen. Ou regrèt mwen cheri. Ou pa fouti pa regrèt. Ex ou la ka pa regrèt. M panse l ap regrèt kanmenm. Ou kraze cho a, pa gen pwoblèm. M pa kraze cho a, men ex mwen ap regrèt. Mèsi, pa gen pwoblèm, ou te di sa, ou te pwomèt nou t ap kraze l, ou kraze l, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Mèsi, se te yon plezi. Pa gen pwoblèm. Ciao! Pa gen pwoblèm. Wi, se nou te gen avèk nou e Rosaline Cadet ki kraze cho a nan men nou. E pa bliye abòne, jan ke l te di l lan, abòne, pataje e like. Pou n tèmine, m ap salye PDG Nos Maki e yon gran mèsi espesyal avèk Mètolès ki toujou ap sipòte travay la. E yon gran mèsi avèk fan Basko yo tou, sa k deja abòne, sa k deja pataje, sa k like. Donk, e yon bèl randevou se pou yon lòt cho ki pi cho.